Ey, ban m di nou yon bagay medam, mesye, tout moun nèt, gason, fi, m pa konnen ki pral gade videyo sa. Èske w konnen gen de moun ki vin kotize w, so li vin koze avè w. Li pa bezwen w pou madanm li non. Pa egzanp, ann pran ka gason yo avan. Gen yon gason ki wè w, li wè w, li renmen w. Men, renmen sa, li pa renmen w pou l pase vi l ansanm avèk ou. Li pa wè yon fiti ansanm avèk ou. Men li jis wè ke ou se yon moun li ka pase yon moman ansanm avèk ou. Ou pa ka kont sa. Li wè w se yon moun kèt. Demwazèl sa bèl, li anfòm. Li gen madanm wi. Demwazèl sa bèl, li anfòm. M santi m ta pase yon moman ansanm avèk li. Pa kont sa, ma chérie. Se menm jan ou menm fi a tou ou gen dwa wè yon nèg, epi ou wè moun sa kèt nèg sa resan. M santi m vle pase yon moman ansanm avèk li. Ou pa wè moun sa kòm yon ki ka fè, moun sa pa ka fè yon mari pou ou. Ou renmen l, li renmen w, men nou pa ka fè yon fwaye ansanm. Nou jis ka pase yon moman ansanm. Pa kont sa, se lavi, se lanati. Pa kont sa, ma chérie. M te lage yon videyo kote ke m di, mesye marye k ap koze avèk yon jèn fi, ki plan ou pou moun sa? Donk, pa bliye. M fè videyo a, men gen anpil reyalite deyò a ke moun yo konn marye, men yo marye, yo marye kont yo menm. Yo pa marye avèk pwòp volonte yo. Pafwa gen moun sa yo se paran yo ki koz yo marye, ou di mwen fi a konn ansent, epi dèske moun sa ansent, se mès anpil moun. Dèske fi a ansent yo wè moun sa kòmsi m ta di w vi l fini fòk li marye ansanm avèk moun sa. Pa bliye, moun yo te gen dwa renmen, yo te gen dwa ansanm, men yo pa t janm, yo pa t janm de moun ki t ap prepare yon fiti ansanm. Yo pa t janm de moun ki te wè demen yo ansanm. Yo pa t janm de moun ki te wè kèt entèl ka madanm mwen, entèl ka mari m. Yo te gen dwa ansanm, yo jis ansanm pou yon ti tan. Men kounye a w pran moun sa yo, ou fè yo marye. Yo marye kont yo menm. Fwaye sa, yo p ap janm, yo p ap janm kontan. P ap gen kontantman nan fwaye sa. Donk, kisa nèg la pral fè? Se sa k fè w wè anpil fwaye konn, kòmsi m ta di w, nèg ap twonpe madanm, madanm ap twonpe nèg. Ki rezon? Se yon bagay ki manke anndan fwaye a. Yo ansanm, men lanmou pa okouran de de moun sa yo k ansanm nan. Yo jis ap chache yon fason pou yo fè kè yo kontan. Mari ap twonpe madanm avèk lòt fanm. Ou konn tande fanm, madan marye anndan kay la, fanm deyò a desanm rive, fanm deyò a gentan gen mèb chanje anndan lakay li, madan marye a menm ki anndan kay la k ap viv avèk mouche li, mèb ki la depi ansyen, depi lè yo te fèk marye anndan kay la toujou pa t ka chanje. Ou konn sa k fè sa? Paske lanmou pa okouran de moun sa yo ansanm. What happened, baby? Moun sa yo pa okouran de moun sa yo ansanm. Ou konprann? So, ou pa kont sa, se la nature. Ann pa bliye, lanmou se yon bagay ki sakre. Si w pa renmen yon moun, pa marye pou fè moun wè. Pa marye avèk moun sa dèske ou te pran moun sa vyèj, ou pral marye avèk moun sa pou fè moun wè ke ou marye a moun sa. Pa marye avèk nèg sa paske ou te avèk li depi 10 an, depi 10 an ou te marye, ou te ansanm avèk li, men nou potko marye, moun ap kritike nou, nou ansanm lontan nou poko marye. Kisa k fè w konnen nou poko marye? Paske lanmou pa okouran de renmen nou. Lanmou pa okouran ke nou ansanm. Pa kont sa cheri. Ou wè, ou pa wè gen de nèg ki ansanm avèk yon fi, li pa pran 2, 3, 4 mwa l marye ansanm avèk li. Lanmou okouran de renmen an. Yo santi yo, yo santi yo ka fè demen yo ansanm. Yo marye ansanm, yo makònen yo ansanm, yo fon sèl. Yes. Pa kont lè w wè de moun ansanm, yo gen 10, 20 tan ansanm, yo pa marye. Se pa maryaj la k ap fè yo ansanm. Se pa maryaj la k ap fè yo santi yo ansanm. Men pa bliye, lè ou marye ansanm avèk yon moun ou renmen, nou fè yon sèl. Pa kouri dèyè maryaj paske y ap kritike w. Pa kont yon moun ou wè ki ansanm avèk yon mesye marye. Yo ka ansanm. Se selon jan fwaye nèg la ap fonksyone, e se selon jan fwaye fanm nan ap fonksyone. Pa kont yon madan marye ou wè k ap fè bouzen deyò a. Li manke yon bagay cheri. Gon bagay li pa jwenn anndan fwaye a. E nèg la tou wè k ap pran matlòt, fè matlòt sou, fè matlòt sou kaziye a, bay madanm li matlòt. Gon bagay ki manke anndan fwaye a. Pa kritike sa w pa konnen tande sè m. Babay. M swete w like videyo sa.